monchè, poze mesye, poze mesye. M ap pale ak de fanm pou nou mesye. Konnen nan bò kay mwen ye, mwen menm k ap fè koze mesye. Non mesye, mesye, m desann, m desann. M gon bagay m pral jere la mesye. Tande mesye. Ya. Sa gen la freo, sa va non. Ah wi. Se pa fò desann anba a, e pa nèg ki renmen desann anba non. Mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen, mwen konnen. Kòman tu? Eh, pa nan freo, pa nan. Kòman sa pase ou avèk Lia? Lia, e ki Lia pale la menm? Lia menm se yon fanm pa m tande depi 4 semèn wi frè m. M kòmanse pa gen san pou manzè ankò mwen menm. Paske li te rele m, li te rele m, li di m ke. Yo bloke manzè non men. Non bro, li te rele m, li di m ke li bezwen pale avè m, m te fè l pale avè w. Li gen nimewo m? Bon m pa konn, men jis li ka rele w. Bon m pa pral la. Yo m pa gen san pou manzè ankò menm. M te bliye di w sa e pou si ou pa plede pale avè w pou w ka pale tande. Men m pa ka fè sa bro. Mwen m gen pou m fin lage bò la, m ap prezante w se moun sa yo ki gen aksè pou pale avèk tout la. Bon bro, mwen ka konprann ke ou pa renmen manzè, men ou konnen ke mwen fè anpil eksperyans pase w, paske m pi gran pase w. M pa vle ke pi devan pou ta regrèt. Yo bro, m di w sa deja, m pa gen san pou manzè menm. Epi moun m gen pou m fè w, pou gen pou ban m konsèy sou li a, m poko vin avè l devan w. Li gentan la, m poko vin avè l bro menm. Se pran san w poze w, m ap vin avè l bro menm. Men ou te gen anpil eksperyans avèk manzè, al pi devan fwa ou ta regrèt dèske ou te kite manzè. Paske m pa w manti ke manzè renmen w. Yo, de ki, yo, m ap kite la wi chèf. Non, ki sa, non, non, non. Yo wè, depi se de Lia w ap pale m la toujou m ap kite la wi chèf. M pa vle pran w. Wè la ou kòmanse fè m fache frè. Yo, n ap pale pi talè. M pa vle nan diskite la. M swete ke lè vini pita pou nou pran. Yo, yo, poze monchè, m ap monte, monte man. Poze. Yo. Yo gen la freo. Wa m pa bliye ou menm non. Ah, avoka w alèz. Bon, kote sa menm? Ah, monchè, ann wè sa. Kote? Ah yo, kote nèg baz yo m te la, m te nan kenn bouda kèk ti plezi la. Paske Dia li vin la pran ou. Ki Dia sa menm? Sa w di m konsa menm? Li di la pran ou, li pa vin. Yo, pou sa k bay sa, poze w bòs, poze w m pa bezwen moun sa ankò menm. Antouka, rele l, di l li son ijan, m pa konn sa l genyen. Ok, men, m ap fè sa, m pwomèt ou m ap fè sa, men e pa kounya non. M ta swete w fè sa. M ap fè sa menm. Ya. Si sa fè 4 semèn depi m rive isi, m pa ka twouve. M ale lakay se frè la m jwenn, m pa konn sa pou m fè. Bon sis, jan m wè misye ye ansanm avè w la, m pa kwè si l toujou renmen w non. Pa di sa sis, ou konnen m renmen e li renmen m tou. Li fè m anpil pwomès e menm pwomès mwen ke li pap janm kite m. Ah sis, m pa kwè nèg sa renmen w ankò. Jan w di m nan vrèman, li pa rele w, li pa vle ou menm k ap fè yo, e lè w fè yo, li pa menm reponn ou, li pa menm pran apèl. Petèt nan moman an m vle rele l la, li pa okipe m, men e pa paske li pa renmen m pou sa. Se gran sè m, m p ap janm vle wè mal pou mwen. Ouvri je w sis. Steve pa vle w ankò. Si w te enpòtan pou li, li t ap chèche konnen kòman w ye. Sa w di a enpòtan vre wi. Men pa tann li chanje pou nou retounen menm jan nou te ye an paske se tout sa m pa vle pèdi sou mwen menm nan. Antouka, m p ap di anyen nan sa. Men lè sa pi grav, pa sonje m te pale w sis. Antouka sis, m ap kite w wi, m pral nan chanm mwen. Men w a sonje m pale w sis. Dakò sis. Ok, pa gen pwoblèm non. Ou konnen depi se pou ou. Depi se pou nèg, se nèg baz mwen, monchè. Pa fè l prale. Sèlman ok, m ap fini aprè. Si moun yo nou fin lage kounye a pou kite nou. N ap degaje nou. Ah, pa wè m bay sa monchè. E jèn yo ye. Yon lòt fanm la yo k ap ede nou. Ah. Sèlman ok. M ap swiv. Bi a se lè m te wè, fè m wè lòt moun monchè. Yo, aprè sa pran nèg yo. Ah, e fè pou mwen. E se fanm. Ah, m pa renmen nèg yo la, yo fin fè yon abi pou mwen, yo fin di nou tout ap la met, dat sa m pa janm wè nèg yo la, non. Ah, nèg yo la. Ah, m pa ba nèg yo respè, m pa ba nèg yo respè a menm mwen. Kisa m fè la? Wi, se byen Dachou wi. Kisa? Ki Diya? Diya sè m nan wi. Ankò, ankò. Ou te di m sa w di m nan ankò. Aksidan w di m la wi. E kote l ye kounye a? Kisa? Mouri? Oh Jezi. Sèm Ti sèm nan Kris. Oh Jezi. Talè a m ap pale ak Diya. Talè a n ap pale. Men ti sèm nan. Sèm ti sèm nan. Oh Jezi, sou mwen w ap goumen. Sou mwen w ap goumen. Sou mwen. Oh. Apèn rive Diya 2 jou pou l ale. Oh Jezi, poukisa se mwen sa rive? Bonswa sis. Kòman w ye menm? Ah, m pa anfòm non. Sa k pase sis? M wè w tris bagay. Ou konnen depi aprè sa k fin rive a, m pa santi m alèz, m pa santi m ap viv paske se sèl li menm ki te rete. Sa k rive li a menm? Sa fè yon mwa ak kèlke semèn m ap rele l m pa ka jwenn li. M kite mesaj pou li, m pa janm li pa janm online. Bon kounye a kote l ye la, m ka fè kòm sis. Sa w gen sis pa avè m non. Ou jan w tris. Pa di m ou gentan anlè byen avè m. Sa fè kèlke semèn, kèlke mwa ke m pa tande li a, m pa pale avè l. M ekri l, m pa jwenn li, m vini plizyè fwa la, m pa jwenn yon moun la, m frape l, m pa jwenn li. Pale avè m. Epi tou, li te di m li te gen pou l pati. Li gentan ale a? M pa t janm pale avè l. Pito se sa. Menm lè m pa t ap ka wè l chak jou, men m panse m t ap rankontre l ankò si m fè sa. Men, sa k pase? Di, yon bagay ki rive? Poukisa w kriye sis? Si w gen yon pwoblèm, w ka toujou pale avè m. Mwen ap ede w, e ti sè mwen ye. Steve, Diya te pa dwe se yon moun ki pi espesyal pou mwen nan lavi. Bon, lanati fè m mal, paske m retire moun ki te pi chè, moun ki te pi enpòtan pou mwen. Sa fè yon mwa ak semèn depi Diya pa fè pati de sa ankò. Mete m pi klè non. Pa di m sa m panse a e sa non. Li te genyen pou l vwayaje apre 2 jou. Li t ap rele w, pou l te ka pale avè w. Men avan sa, li pa t janm ka jwenn ou. Li te deside ale kay ou pou l te ka anonse w sa, paske l pa t vle pati san l pa t wè w yon dènye fwa malgre tou. Men domaj! Sa ka pral mal tounen. Bia fè yon terib aksidan. Pa menm gentan ale avè l lopital, li mouri. Kouraj wi, kouraj sè m. Pa gen fòs, pa gen kouraj. Si Bia te la, talè a m chita pou kont mwen, m pa t ap chita pou kont mwen. Sa se tout anndan m ap rache. Se manman m ki te sèl ki te tout pou mwen. O Jezi, sa m fè ankò? M pa t janm panse sa te ka rive. Se maryaj li ak zanmi m. Jan m te renmen l. M pa kwè m ap janm jwenn yon moun konsa ankò. Yo, sa k pase? Se kounye a m wè konsèy ou a t ap itil mwen. Kòman sa k pase freo? M te kite zanmi mete m devan, m wè tout sa ki bon pou mwen. Ya freo, ou pa menm di m anyen la. Mwen jis ap pale men bon, Freo, se wè m pa wè nan ki jan m pral konte m ap esplike yon bagay konsa. Yon moun ki te trè chè pou mwen. Ki m t ap viv renmen. Yon moun ke m te renmen anpil. Te kite zanmi ban m konsèy, mete m devan, fè m inyore tout sa ki bon pou mwen. Kote ke konsèy yo t ap itil mwen, m te aplike yo. M te toujou al lakay sè Bia a, li menm k ap esplike m. Li te genyen pou l vwayaje apre 2 jou. Li t ap rele w pou l te ka pale avè w. Men avan sa, li pa t janm ka jwenn ou. Li te deside ale kay ou pou l te ka anonse w sa, paske l pa t vle pati san l pa t wè w yon dènye fwa malgre tou. Men domaj! Sa ka pral mal tounen. Bia fè yon terib aksidan. Pa menm gentan ale avè l lopital, li mouri. Freo m te gentan pale w, te gentan di w tout sa k ta bon pou ou. Chwazi ke ou pa swiv chimen yo. M pa swete w pran yon dènye chèn ankò, paske se yon leson ke lavi a ba w. E m swete w aprann pou pa janm fè erè sa ankò. Bon freo, m pral ale la. Mèsi frè. Dakò.